Salut, salut, salut tout le monde, se Smart Laurent ki nan kay lan. Jodi a m pote yon bèl videyo pou ou kote ke m pral montre w kòman ke ou kapab amelyore kalite yon foto oubyen kalite yon videyo sou telefòn iPhone ou san ke ou pa gen kenn difikilte ankò. Si ou enterese a sijè sa pou telefòn ou, ann ale ansanm avèk mwen, m pral montre w kounye a. Ebyen, pou fè sa, w ap ale nan Setting. Lè w rive nan Setting, ou pral nan Kamera. Ale nan Kamera, ou prale nan Fòma. Lè w rive nan Fòma, w ap chwazi High Efficiency. Ok? Epi w ap tounen, w ap ale nan Record Video. W ap klike sou 4K at 30 lan. 4K 30. Apre, ou retounen, w ale nan Grid. Ou aktive grid lan pou tout foto ka moute byen sou telefòn ou. Se te sèlman sa. Trè fasil, tout moun ka fè l. E ale kounya la, save videyo sa, epi eseye, w ap wè kalite foto, kalite videyo nan telefòn ou, li vin pi bon. Si ke w te renmen videyo sa, pataje l ansanm avèk yon zanmi, ansanm avèk yon fanmi, e sitou pa bliye abòne a chanèl la pou w kapab jwenn plis videyo konsa. Se te yon plezi pou m te ka la ansanm avèk nou. Nou konnen sa l ye deja. Smart Lion, yeah!